Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Vini. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Woy! Ban m wè. Woy! Koulè vizaj li. Woy! Ba ban m! Ba ban m! Mezanmi! Mezanmi! Pa yon sèl moun panse pou manman Mami nan ankò. Pase ekleraj lan avèk sa. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Vini. Sou m ap koupe. Sou m ap koupe. Woy! Ban m wè. Woy. Koulè vizaj li. Woy! Ba ban m! Ba ban m! Mezanmi! Mezanmi! Pa yon sèl moun panse pou manman Mami nan ankò. Nan Okap, gen yon gwo krim ki pase kote plizyè jèn gason mete ansanm yo bat jiskaske yo touye yon jèn fi. Sa poko anyen, men pi gwo pwoblèm nan se lefètke yon pakèt moun kanpe ap gade, yo pa ede jèn demwazèl sa ki t ap goumen ak tout jèn gason sa yo pou kont li. Gen moun k ap filme, genyen k ap bay blag. Bagay sa se yon krim li ye paske premyèman, jèn demwazèl la pa gen anyen nan men l pou l defann tèt li. E se vre nan videyo a m wè l t ap voye yon bagay, m pa konn si e wòch oubyen yon boutèy. Men nan plede mande, nan plede mande, yo voye enfòmasyon pou mwen, m pa t la, m pa t sou plas, men daprè sa moun ki te la di m, yo fè konnen ke se paske jèn gason sa yo mande demwazèl la dòmi, e li pa asepte ki fè yo fè krim sa. Mwen menm, jan m di a, m pa t sou plas, m pa t la, m pa t nan mitan moun sa yo, donk m pa konnen, men daprè enfòmasyon sa yo voye di m, moun ki te sou plas yo fè konnen ke se paske jèn gason sa yo mande demwazèl la dòmi, e li pa asepte. E sitou, se nan yon espas kote kleren ap bwè, m kwè bar sa rele Tipsy Bar nan Okap, se yon bar m kwè yo te fè fèmen deja. E m ap raple w, bar sa ki rele Tipsy nan Okap sa, se yon kote yo fèmen plizyè fwa paske moun toujou ap mouri ladan l. Se yon bar ki toujou gen mò. E ebyen se la koze sa pase. E mwen menm onètman lè m wè videyo sa, nan tèt pa m, m di non, sa se yon bandi e nèg yo ap bat. Men lè m byen gade, m wè se yon jèn fi. E tout enfòmasyon m ap chèche, m ap mande, e yo di se yon jèn fi nèg yo touye konsa. Jan w wè a, poukisa? Bon, daprè enfòmasyon moun ki te la, e yo di m ke se mande, e nèg yo mande demwazèl la dòmi, epi li pa asepte ki fè yo fè l sa. Donk, ou konnen kote kleren ap bwè, toujou gen jan de pwopo sa yo, toujou gen jan de apwòch sa yo, men touye yon jèn fi nan eta sa, pou rezon sa, m twouve sa se yon krim li ye, nèg sa yo ta sipoze anba kòd. Sa k toujou pi di nan istwa sa toujou, se ke yo di ke ta sanble dam lan ansent, ok, jèn fi sa, jèn gason sa yo touye a ta sanble li ansent, daprè sa moun di jiska mentnan, jan m di w la, m pa t la, m pa konnen si tout enfòmasyon yo voye ban mwen yo, yo kòrèk, men se sa moun ki Okap ki te sou e ki te prezan fè m konnen. Sa tris anpil, sa tris anpil, yon jèn fanm, yon jèn fi, pou nèg yo detwi konsa. Sa se yon krim li ye. E nèg ki fè aksyon sa yo, tout ta sipoze anba kòd, kèlkeswa rezon an, e ou pa ka aji konsa avèk yon moun ki pa gen anyen nan men l pou defann tèt li. Fè konplo epi w touye l konsa.